Bonjour, bonswa mes chers amours, bienvenue sur YouTube channel mwen an kote wap genyen pou divètiw e jwenn bèl konsèy. Map di yon gran mèsi a ou menm ki toujou la pou banm love, gad video m yo, comment epi share, e ou menm ki fèk vin antre sou channel sa ki fèk abòne, map di w yon gran bienvenue, ou lakay ou mete w alèz, ouvè kò w jan w vle. Jodi a mwen vini avèk dezyèm collab mwen sou channel sa e mwen fèl avèk yon lòt bèl bèl youtubeuse ankò ki rele Sayoud Haitian Creole. Sayoud gen yon bèl chanèl e li gen yon bèl mizik nan entwodiksyon videyo l yo depi w tande mizik sa ou pa ka pa bouje e anplis mizik sa ede w a pase yon bòn joune. Jodi a m vini avèk yon dezyèm collab ki gen pou tit Comment embrasser quelqu'un pour la deuxième fois. Mph Ou menm ki pa konn kijan pou anbrase mennaj ou, ou menm ki yon ti jan yanm yanm lè w ap bo ak mennaj ou, ebyen videyo sa menm se pou ou li ye menm. Aprè lè w fin gad bèl videyo sa, al sou chanèl Sayoud Haitian Creole lan, m ap mete link li an nan kòmantè epi nan deskripsyon an, e nik klike sou link lan epi al ba l love, al pran lòt plis ide, konsa pou w ka vin yon jeni nan bagay sa. Rete swiv. Premyèman, avan ke ou kòmanse anbrase patnè w, ou sipoze montre l ke ou gen yon dezi pou bo l. Pou w fè sa, ou ka montre sa avèk jès kò w. Pa egzanp, ou ka eseye panche un peu, gade l nan zye, sourire ba li, manyen men l, etc. Dezyèmman, lè moun sa vin konprann ke ou vle bo l, ou ka eseye rapwoche vizaj ou vrèman lantman pandan ke w ap gade l nan zye avèk nan bouch. Konsèy ke m ap pote pou dezyèm pwen sa, se ke lè moun sa ap rapwoche vizaj li pou vin ba w beze sa, ou ka eseye panche vizaj ou yon bò pou resevwa l. Paske si ou rete fas a fas pou nou vin rapwoche pou n fè l, non sèlman ke fwon nou ap frape n ap gen doulè, men nou ap santi ke nou yon ti jan vrèman uncomfortable, vrèman jennen. Twazyèm pwen, se ke fè bouch nou rankontre e fè yon ti bizou tendre et doux. Lè m di fè yon ti bizou tendre et doux, m pa di nou kouri al entwodui lang nou nan bouch moun sa a, pou sa pa tèlman parèt yon ti jan gwos oubyen dezagreyab. Men pran tan nou, pran pasyans pou nou kreye yon moman womantik, pou nou kreye yon moman vrèman, vrèman memorab. Pa bliye ke yon beze, yon bon beze kòmanse vrèman dou e pezape nou ka vin kòmanse ogmante entansite beze sa. Katriyèmman, mwen vini avèk pwen sa paske gen anpil gason ki konn arive fè sa, se ke yo rete on sèl bò. Pa egzanp, yo ka pran po bouch anba oubyen po bouch anlè a, epi yo rete ladan l, yo souse l, yo souse l tankou on mango, tankou on tòtòt. Pafwa yo konn menm tèlman souse l avèk yon m pa konnen, yo souse l fò, se tankou po bouch la vin on ti jan gonfle, li vin on ti jan fè fi a mal, li vin on ti jan wouj, m pa konn si se tèlman tèlman yo te anvi konsa, men nou pa vle fè yon bagay pou l fè moun nan on ti jan mal, men kanmenm pou moun nan ka enjoy moman sa ke li ap viv la. E lè nou ap eseye entwodui lang nou nan bouch moun sa, pa kouri vloup antre lang nou nan bouch moun sa. M pa kwè ke nou vle toufe patnè nou non. Men kanmenm, eseye antre ti pwent lang ou oubyen mwatye nan lang ou oubyen mwens ke mwatye nan lang ou, kote lang ou rankontre avèk lang patnè w, epi n ap fè yon mouvman sikilè avè l, eseye enjoy moman w, eseye viv ti moman n ap viv lan, epi, you know, fèmen ti zye w, pi fè afè nou. Senkyèm pwen ke mwen pote pou bèl kolab sa, se ke lè w ap retire lang ou, retire lang ou vrèman dousman, rale kò w vrèman dousman e ba patnè w yon dènye kiss sou bouch. E n ap wè kòman ke nou pa ta, se yon bagay ke nou pa ta janm vle rate, ke nou ta toujou vle fè avèk patnè nou, se yon moman ke nou vrèman renmen, e fè atansyon, m pa voye pou nou al fonse sou li ni met men sou li. Ok, si nou wè ke mwen rate yon pwen nan videyo sa, e si nou menm gason, si nou menm fi nou konnen plis bagay de kòman embrasser quelqu'un pour la première fois, nou ka bay ide pa nou anba nan kòmantè. Pa bliye, pase al gad videyo Sayoud Haitian Creole lan, al pran ide pa l lan, al gad videyo pa l lan. Si w potko abòne avèk chanèl li an, tou pwofite abòne, tou pwofite ede Ayisyèn parèy nou. Mwen konn di al abòne avèk entèl, pandansetan nou pa al fè l. Moun nan konn di m, oh Neph, m pa jwenn moun yo vrèman. Please, pase al ba l love lan, paske lè pou fè yon videyo, mezanmi, li vrèman, vrèman di, li vrèman, vrèman difisil, li vrèman. hard pou yon moun fè yon videyo pou l poste l. Si nou wè yon moun lage yon videyo, se ke moun sa goumen anpil pou l fè videyo a pou l poste l pou nou. Al ankouraje l, al ba l plis love nan chanèl li an. Abòne avèk chanèl li an. Si ke ou gentan abòne avèk chanèl li an, like, comment, epi pataje videyo l yo. Ok, si w potko abòne avèk chanèl sa, pa neglije abòne avèk chanèl sa, konsa pou w toujou jwenn bèl videyo ki ap vini yo. Mwen renmen nou anpil, n a wè nan yon lòt bèl ti videyo ankò mes chéris. Bye! Je vous aime! Bye!